Yo, veye men. Leve m pa veye. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Gad, mi se kon, misye jwenn 10 000 pèsòn kounya, misye ap Non, misye leve men. Bon, m pa fè misye travay la pou li granmaten. Kou w ap fè travay la? Ki bò sa? Oh, tonton. Sa k pase la, pitit gason? Konnen nou anfòm. Depi maten la, kisa w fè nan kay la la? M poko fè anyen non mwen. Ah, m sot nan bòn boul bouron an la anba a la. Mwen kontan ti fanm. Gade ti fanm nan won, ti fanm nan bèl. Gade ou konn tonton w se nèg ki jènjan. Wi ou menm, wi, di la, ti swag sa la. M te rezève l, e ti swag m te gen pou desanm nan, m oblije m mete l. Ah, ou pa ta believe that? Gade, nenpòt senk fanm ki tonbe sou mwen. Ou pa ta kwè sa. Sa k pase menm? Ann kite de bay sa. Nèg la, nèg ou te dwe la ap vin la jodi a wi. Ki nèg sa? Nèg ou dwe a sa ou te prete nan men l lan. Ayy! E fout vre! Kè! Misye te gentan vin la? Ye l te vin la, nan aprè m di, ban fèmen pòt la, li panse pa gen moun anndan. Ayy! M fout dwe misye 10 000 goud vre. Ah, konnen w konnen. E, men sa nan fè. Kounye la, m konnen w se yon nèg ki eklere. Ay, ou konn tonton pa gen lajan. Kounye la, depi misye vin la, n ap jwe yon plan, n ap jwe yon may sou misye. Ok. M ap fè tankou m mouri pou m pa ba misye kòb la. Misye a tout bagay, kòb la ap ret pou nou. E si misye gen yon nèg ki gen kè blan men, misye ap ba nou 10 000 goud met sou kòb la ankò. Kounye a kòb la ap tou fèt nèt. E vòlò e! E sa mwen, ou eklere twòp. Men sa n ap fè, depi misye parèt la, dja ou pral kouri al dèyè dra. Epi, w ap kouvri m atè a, dja epi w ap kòmanse rele anmwe, e m mouri. Kiyès? Nèg kòb la. Oh no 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 no. Ede m on moun, m pa ka sòti rete ou menm. Ouvè! Ouvè, ou mèt antre. Tonton mouri. Ay. Sa k gen la? Tonton mouri. Han? Misye mouri. Manti. Li mouri. Manti monchè. Bon nèg kon nèg la Gade ou wè l mouri. Bon, yo veye men. Leve pou ka veye. Li mouri. O mon Dieu, ya. Yo! Gad, misye kon, misye jwenn 10 000 pèsòn kounya, misye ap misye mouri. Leve men! M pral fè misye travay granm maten. Ban m rale yon mouchwa. M pral fè misye travay la pou granm maten. Kote w ap fè travay la? Ki bò sa? Latibonit, Latibonit.